de twa pawòl nan 5 minit. Jovenel a été assassiné. Et pourquoi? Paske yo tiye misye pou yon rezon. Yo tiye Jovenel paske gen moun ki vle pran pouvwa. Nou pa rann nou kont. Objektif moun ki tiye Jovenel yo, yo pa atenn objektif yo. Paske yo pa rive pran pouvwa. Donk, le tueur ou l'assassin, il est encore dans les rues. Donk, pwochen moun ki pral mouri a, se petèt Ariel Henry. Pwochen moun ki pral mouri an, se petèt Joe Lambert ou Edgar Leblanc. Paske asasen an, li poko pran pouvwa. Ce qui se passe, c'est que les politiques Lojik de tueur a, yo pa nan lojik yo bezwen yo menm pran pouvwa. Yo bezwen yo menm pran pouvwa. Yo bezwen pran pouvwa. Mentnan, le tueur cherche, puisque Ariel a fait une déclaration à Scoop disant ke li vle yon egzekitif monocéphale, donk le tueur, l'assassin, l'auteur intellectuel joue maintenant pour que le pouvoir exécutif li vini bicéphale. Parce qu'il n'a pas réussi à mettre le grappin sur Ariel Henry, li oblije mete yon dezyèm moun au pouvoir pou l kapab li menm li pran pouvwa. Parce que l'objectif était de prendre le pouvoir. Si se Joe Lambert ki rive sou pouvwa oubyen Gardy Leblanc oubyen yon lòt twazyèm moun, si tueur a pa reyisi bay direksyon ke l bezwen bay la aprè l'assassinat de Jovenel Moïse, donk li oblije tiye Lambert, tiye Edgar Leblanc oubyen lòt moun nan. Paske l'assassin court encore dans la ville. Nou pa konprann sa. Se des éléments extrêmement importants ki ka pèmèt nou konprann ke le tueur, l'auteur intellectuel cherche des moyens pou l pran pouvwa. Nòmalman, si te gen lame ki egziste, Ariel t ap gentan tonbe deja. Yo t ap gentan jete Ariel deja. Si lame te egziste jodi a kote n ap pale a ann Ayiti, Jovenel t ap mouri e se lame k t ap pran pouvwa. Pa t ap gen premye minis ki rive paske tiyè a bezwen pran pouvwa. Men pou l pran pouvwa poukisa? Men kesyon an. Pou l mete yon lòt ekip sou pouvwa. Men, lè yon nèg pran pouvwa ann Ayiti, kisa w fè avè l? Pou w ka pa peye dwàn, pou w ka met direktè jenero kote w vle, pou w gen kontra avèk Leta. Donk, le tueur, c'est un homme d'affaires. M fini wi, mesye. Le tueur est un homme d'affaires. Le tueur n'est pas un homme politique. Le tueur est un homme d'affaires. C'est la prochaine thématique de prochaine émission ke m pral fè a. Le tueur de Jovenel Moïse. L'assassin de Jovenel Moïse. Yo p ap kite eleksyon fèt. Mais le tueur se trouve en face d'une réalité. Si blan pa t soutni Ariel, nou t ap gentan wè kiyès k ap tiye, ki te tiye Jovenel. Mais le tueur se trouve en face du blanc aujourd'hui. Le blanc soutient Ariel Henry. Et le tueur joue de loin ou de près au niveau des classes politiques, de la classe politique, au niveau des partis politiques, pou ke tueur a rive jwenn pouvwa. Blan poko vle chema bisefal la. Men Ariel Henry gen emisyon pou 1. Sekirize le peyi. 2. Fè leta rantre kòb. rapid nan enstitisyon yo, pa egzanp, ladwàn, pò, ayewopò, epi twazyèmman, òganize lèzeleksyon. Si Ariel Henry pa konnen pou l konfine nan ajenda sa, li pa gen pou l retire direktè a dwat, direktè a goch, li pa gen pou fè sa, Ariel Henry ap rive yon kote, blan ap oblije chwazi swa yon lòt premye minis oubyen lopsyon bisefal la. Men ce qui se passe, c'est qu'en fait, opsyon bisefal la, li te ka posib si lè prezidan an monte, li t ap gen yon ajenda kote nan akò k pral siyen an, y ap oblije kenbe Ariel Henry. Men nan akò a p ap gen sa. Paske kou gen yon prezidan, fòs k ap met moun nan prezidan, l ap mande retire Ariel Henry de fason aske yo mete yon premye minis pa yo. E se la a otè entèlektyèl la pral pi alèz pou l jwe anndan peyi a, paske lè sa a, pa gen tras Jovenel ankò. Paske sèl sa k rete kòm tras Jovenel jodi a, se Ariel Henry, yon ti moso ki rete. Jovenel pa gen tras ankò. Pou elimine Jovenel nèt, fò Ariel pa la e fò yo revoke sekretè jeneral nan palè a. Mais on a déjà récupéré le secrétaire général au niveau du palais national. Deja yo rekipere l. Et je vous annonce donc qu'il y a un conflit latent au niveau du palais national. Un conflit latent au niveau du palais national. Ceux qui détiennent les armes veulent donner des directives au niveau du palais national. S'il n'y avait pas de blanc, t ap gon koudeta kote m ap pale nou la, aswè a la. Si pa gen blan, nèg nan palè yo te gen dwa pran palè a aswè a la, epi yo fizye sekretè jeneral la. Mwen t ap ri, nou poko konn nan kisa nou pran la. Il y a péril en la demeure. Comment voulez-vous que dans une dynamique de prise de pouvoir, quelqu'un ose penser Val Campagne ranvwaye 300 policiers affectés au Palais National. Dans cette situation de crise, yon nèg panse pou fè sa, yon konpòtman revanchar, paske lè l te la, moun pa l yo, yo te transfere l, kounye a l vini, y ap retire 300 moun. Le secrétaire général a dit non! Et je demande aux Américains de protéger le secrétaire général parce qu'un bon matin, yo ka tiye l. Nous sommes en présence d'une situation explosive. Ou wè m pa pale de koudeta, paske blan ameriken an la, paske se l'Américain et les policiers qui commandent et qui dirigent le Palais national. Si blan an pa la, deja gen nèg ki pare pou san koule. Paske lè yon nèg fin fè yon koudeta klasik sou Jovenel ou tiye l, ou met kòb deyò. Men poukisa? Lè w tiye l la, viktwa a pa nan asasina Jovenel la. Paske si viktwa te nan asasina Jovenel la, moun yo ta parèt li di e li k fè l. La victoire est de la prise du pouvoir et de les contrats à venir. Sénateur, bonsoir. C'est un plaisir. Bonsoir, Guy. Kijan w ye? Anfòm. N ap kenbe. La situation est grave, n'est-ce pas? Men, jan m ap tande w la, li plis ke grav. Pou m pa di aksan grav. Dis-moi, sa k pase? Bon, m tande w avèk anpil atansyon, m tande w avèk anpil enterè. Men pandan m ap tande w la, m ap poze tèt mwen anpil kesyon. E mwen si ke gen anpil moun nan peyi a k ap poze tèt yo menm kesyon sa a. Èske si lè Jean Dominique te mouri, èske si n te ka fè ekilib sa a, èske l pa t ap pi fasil pou nou te jwenn jistis pou Jovenel jan w ap pale a? Èske si lè m ap pale de Jacques Roche te mouri, èske si refleksyon sa te ka gentan fèt, èske li pa t ap pi fasil? Paske pandan w ap pale de tou sa, epi mwen menm m ap reflechi de Jacques Roche, jistis pou Jacques Roche, m ap reflechi jistis pou Jean Dominique, epi m ap mande m tou, refleksyon sa yo, tout sa w ap fè la yo, èske l pa enpòtan tou pou dènye dwayen an ki mouri, ki se, ki mouri la, Mesye Dorval. Mesye Dorval. Tout sa yo, pandan m ap tande w la tou, mwen menm tou, m ap mande m tou, èske mwen menm tou, Gracia Delva, èske m pa bezwen jije tou, paske yo te di m ki kidnapè? Pou Jovenel ka jwenn jistis. tout sa w ap pale la yo, pandan m ap tande sa yo, se refleksyon sa yo l ban mwen. Ok. Donk, sa vle di ke ou an fèt konsyan ke se pa par le fait ke yo site non yon moun nan yon dosye ki fè de li yon koupab, e donk moun ki gen pou reponn kesyon lajistis, meyè mwayen ke yon moun ki viktim ka jwenn jistis, se tande moun yo akize. Men se sè, e sa ki fè ke nou gen yon pakèt inosan ki nan prizon. Nou yon pakèt moun ki nan prizon pa ki te dwe nan prizon. Paske ou gen yon jistis ki febli. Ou konprann? Paske gen de moun lè yo pa jwenn jistis, li pral difisil pou nèg k ap vann patat la jwenn jistis. Èske w konprann? Li twò fasil pou mwen ke yo di Kasala pa kidnapè. Nan radyo, tout nèg ap di m kidnapè, kidnapè. Epi lajistis pa janm di anyen. Atis peyi a, timoun peyi a, m grandi nan peyi a la, m grandi nan lakou a. M pa ka fè yon fot konsa, m pa ka fè yon gwo bagay ki grav konsa pou m pa, pou lajistis pa di anyen de mwen. Lajistis poko menm di sa li ye a, epi tout moun ap di sa yo vle. Èske w konprann? E jodi a, mwen kwè ke prezidan Jovenel, misye gen yon gwo bagay sou tèt li. Paske jodi a, nan sitiyasyon nou ye la, fò n chache jistis pou Jean Dominique tou. Ou konprann? Bawo a k sot mouri la, Mèt Dorval. Mèt Dorval. Mèt Dorval, li enpòtan pou n pale de Mèt Dorval, li enpòtan pou n pale de Jacques Roche. Li enpòtan pou n pale de Izmery. Paske anpil fwa, nou pa ka bliye pase yo. Se vre prezan enpòtan, men san pase pa ka gen fiti. Mwen, m kwè, mesye, nou konn bagay sa yo. Se sa k fè gen pase, gen fiti, gen plis ke pafè, gen tout bagay sa yo, nou konnen yo. Nou pi byen konnen yo pase moun k ap tande radyo konn pi bagay sa yo pi byen pase m. Wi, donk, mentnan, senatè Garcia Delva, lè ou menm w ap analize pa rapò avèk, ou sot kestyone le comportement, nou ta ka di, du système judiciaire nan peyi Dayiti, kote ke ou fèt nan lakou an la, epi yo akize w nan yon dosye, e lajistis dwe fè travay li, menm si lajistis poko fè travay li, poko tande w, fè yon vrè ankèt, e se kòmsi gen yon rezilta. Men lè w ap tande, pa egzanp, jodi an, pa rapò a jan yo asasinen prezidan Jovenel Moïse e gen de moun k ap fè dè analiz ki konnen yon ansanm de sitwayen, egzanp, m kwè kowòdonatè sivil e gen yon lòt kowòdonatè ankò, m kwè se kowòdonatè USP an, e anpil moun ap fè dè analiz, lè y ap tande moun sa yo, yo santi kèlke pa, lè ou se responsab, sa ka rive ke genyen yon fòm de neglijans ke chak moun gen pou reponn kesyon. Men kèlke pa, gen de moun ki santi gon abi y ap fè nèg sa yo, kòmsi gon pwa yo mete sou do nèg sa yo. E se kòmsi m ta di w nèg sa yo pral pase pou de bouwo, pou de viktim. Epi lè vrè koupab, wè, moun, lè vrè kriminèl, lè asasen, epi yo ap pwomne dan lavil. Bon, mwen menm, kòm responsab, sa m kapab di w ke mwen kwè nan jistis peyi m. Mwen panse ke lajistis pa fèt nan radyo. Mwen p ap ka opine anpil sou sa. Ok. Kòm nèg politik, m ap toujou, kòm atis, m ap toujou ka mande jistis pou Jean Croche, pou Jovenel Moïse, pou Mèt Dorval, pou Jean Dominique, pou Jacques Roche, m ap Izmery. E nou sonje dènye pwofesè ki mouri anndan, misye te nan fakilte a, misye te nan etnoloji, misye se yon nèg, e misye mouri, pa janm gen moun ki konn ki jan misye mouri. E m p ap opine paske lajistis pa fèt nan radyo, men nou menm m ap respekte opinyon nou kòm animatè, kòm de moun k ap reflechi, ki fè de refleksyon politik. Men m panse ke tout sa k nan lajistis, mwen menm kòm responsab, m pa gen pou m opine sou li. Men èske. Paske m pa konn twòp bagay nan jistis, m pa vle opine pou m fè yon gwo fot ke m pa dwe fè. Pa gen pwoblèm. Men nou menm respekte opinyon nou antanke animatè, kritik, nèg k ap fè politik, men antanke nèg politik ki respekte tèt li, mwen kwè chak nèg politik respekte tèt yo anndan peyi an fò yo konnen jistis peyi yo. E chak fwa yo opine sou kesyon lajistis, yon kesyon jistis ap fè travay li, e m panse ke se yon fot ke yo fè. E nou menm kòm animatè, kòm nèg ki se k ap fè analiz kritik politik, se nòmal pou ke nou menm nou envestige. Très bien. GPPC tout à l'heure, en fait, anonse yon bonb ki pral eklate atravè acte 5, ki pral pale de kesyon lanmò prezidan Jovenel Moïse, et il a dit que le tueur, l'assassin de Jovenel Moïse, c'est un homme d'affaires. Men si nou ta vle fè yon ti analiz, nou ta ka menm ajoute un homme d'affaires ou une femme d'affaires qui dans les affaires et qui contrôle la politique en Haïti oubyen ki bezwen kontwole espas politik lan, ou menm eksperyans ke w fè depite 2 fwa senatè pandan plizyè zane o parleman, lè ou konpran, lè GPPC fè an fèt, anonse bonb sa a, kote ke l ap vini, byen si, avèk dè eleman pou l anonse. Èske ou menm eksperyans ou fè w santi ke prezidan Jovenel Moïse, Mèt Dorval, moun sa yo, yo ka jwenn jistis? Non, m pa menm rive la. On politik politisyèn ki marye avèk on politik ekonomik ki byen òdone, ki byen kowòdone, li pral nan devlopman dirèkteman. Paske on òm dafè, pa gen okenn peyi serye ke òm dafè avèk de nèg politik pa met ansanm pou ke yo devlope peyi a. Ok? On politik politisyèn ki marye avèk on politik ekonomik ki byen marye, ki byen òdone e ki gon wout li pral nan devlopman. Men on politik politisyèn ki marye avèk on politik ekonomik ki sou magouy, ki sou tonton, ki sou parenn, ki sou bòs, ki se moun ki rete a moun, l ap mete nan destriksyon, dechoukay, kraze, brize, e w ap wè fè wout pou mèsenè antre vin lakay nou. Senatè, gen lè w etidye pou vin la wi, paske w ap lage, w ap lage de bagay byen serye. Non, men, non, men, avè, men, paske li lè, de bon bagay la. Men li lè, li lè, li gon ti tan jodi an, e blòf la jan fini. Fò blòf la jan fini, paske se pa sèlman sa n ap aprann, sa nou konnen pou n ap pede vin pale. Fò eksperyans tou, sa nou viv. E fò pèp la kòmanse kounye a tande de lòt moun. Se pa pale, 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 pale. Men pale yon ti kras tou kout, byen vit, li di sa l dwe a. Trè byen. Avan n kontinye, nou nan kanpàn nan la, piske la nou Laskawobas, men Petite Rivière pa two lwen Sen Michèl. Valené, bonsoir. Mwen salye w. Kanpàn, an fèt, mwen salye tout moun k ap tande nan peyi a, e espesyalman moun Sen Michèl lakay mwen yo. Senatè, e mwen vle poze w kesyon sa a. Nan entwodiksyon w lan, ou mansyone ke lajistis la li afebli. Donk, yon jistis ki si afebli, tankou w konprann li an, eksperyans ou montre w sa, e.